Mwen se 20 fevriye. N ap tande? 46 25 08 18. Se pa sa nou wè? Wi, men sa k fè w pa jwenn li la? Nou konnen. Bon, m gade m wè frè. Paske m ap vann lontan, m gen dwa fini wi. Pandan n ap pale, mesye. Oh, mesye gen rezon wi. E ban m kòb mwen non, mesye. Pa fè tenten, mesye. Ayiti menm. Chalè nan mouton, solèy nan mouton. Oh, se pa yo lè pou ti kat bezwen mete la, m pa gen kat kòb menm menm nan bro. Ah bro, a fò pou m bezwen met kat, menm gwo pat la k nan bouch mwen nan batize. Chè menm. Arèt. Talè m tcheke patnè anba menm, se pou kòb li t ap ban mwen menm. E pa blofe anba sa? Wi men. Kòb la ka nan men misye l ap plore l baz. Apre sa w pa wè misye non baz. Misye di m, misye di m poko desann anba, e kot manman l nan ta prale, li poko desann. Vòlè konfime. Yo, e la, e la l pou 10 li. N ap pran, ann fon koze. Ann fon koze. Fò n pran kèk grenn ankò, wi. Kòm m poko pran youn menm. Pa chale non sa, ou mèt kenbe sa toujou. Kòm m poko pran youn menm. Oh, mesye, ban m pase non, mesye, m bezwen al achte pat madanm la. Non, e non, e nou k ap jere la. Ah, e nou k ap jere sa la? Konbyen an dola ameriken ye, mesye? N ap ba w l pou 135 goud, wi, mèt. 135 goud? Yo, enben, gen, voye, mete, mèt mete goute. Mèt la gen nimewo a. Pou yon ti fim m bezwen gade la anvan m al dòmi la e mèt. Ou mèt ale, ou gentan jwenn kat ou. Anben pa gen pwoblèm. Pa chalè non. M dakò mesye, m kontan pou nou mesye. Ya mesye, Yeah. Yon ti jèn. Ok. Ya. Oh. Jounen asire yo bro. Jounen asire baz. Sa la talè m pral chanje l anba la bro. M gentan jere w wi. Wi. Ka pa soli menm. Sa e ti kòb pa mwen frè. M pral chanje l. Se tete, adi la ti mesye. Oh, Rosie Madi. Adi la ti. Rosie. Ti papa la bezwen la pou pase mèsi. Non, e la ni. Oh, bon, nou ti chita yon ti wè, bon, bon, oh, pa fè sa, monchè. Pa pa dab la, hein. Konbyen w bezwen la? Bezwen pran yon pou 50 goud. Non, bon, pa pou 50 goud ankò, non, men. Enben, pa, e telefòn ou menm, sim ou? Ah non, monchè, pa pran pou 50 goud. Nèg la ka genyen, l pa konte. Kite misye non. Met nimewo a. Enben, talè mesye, bon, m poko wè l ap di la non. Depi m fin vann yo kòb mwen, di. Oh, biznis li ye. Enben, ok, cheri. Se bon, si gon kouri la, men. Si gon kouri sa. N ap pèdi ni kab, Tann li vini, m ap peye nou, mesye. Nan biznis pa gen sa, bro. Pa gen sa, sa ki Ya, depi m fin vann yo, ban m kòb mwen, men, e biznis li ye. Mesye, m poko wè l, oh. Bon, ban m peye nou, mesye. Ban m peye nou. Oh, ale mesaj, monchè. Ou pa menm konn nimewo la menm. Voye sou yon lòt nimewo, vin ba nou chalè la. Si m ba nou. Talè, mesye, talè. Se sa m ap di w la la, depi maten m ap vann la. Depi maten m ap vann la, m nèk voye tout moun la, mesye? Gade pou wè, frè. N ale, m ba nou nimewo a. Gad telefòn nou, m ap ba nou nimewo a kounya la. Gade pou wè si se pa sa. 46 25 08 18. Se pa sa nou wè? Wi, men sa k fè w pa jwenn li la? Nou konnen. Bon, m gade m wè frè. Paske m ap vann lontan, m gen dwa fini menm. Bagay la prale, mesye. Oh, mesye gen rezon wi menm. E ban kòb mwen non, mesye. Gade tenten, mesye. Men pa konsa, bro. Ou gen, oh, sa fè la menm? Yo, papa, la pwochèn fwa, m p ap vin achte nan men nou ankò, tande. Si w vle menm. Si m vle, eben, si m vle menm. Oh, oh, si. Nou pa rete. N ap tou lage, bro. Ale, ale, papa. Kot nèg yo la menm? M pa jwenn nèg yo la menm. M bezwen gade fim mwen, gade tenten mesye. E ou yo mete pou vann kounya?